Gon seri de Ayisyen ki gon fo nasyonalis y ap vann moun. M p ap pran sa nan men nou. Depi semèn nan, ann di depi kèlke jou, se yon sèl bagay mwen wè nan tout rezo sosyo yo, yon kesyon de poubèl ki genyen drapo ayisyen an ladan l. Alò, sa ki fondamantal nan sa m ta renmen atire atansyon nou. Ayisyen nou menm nou fò nan revandike men nou pa fò nan poze aksyon pou chanje. Mwen sonje, an 2018, Donald Trump te prezidan Etazini. Li trete Ayiti de shithole country. Nou fè lòbèy, nou fè rara, nou fè mwa n ap pale anpil, nou pale, n pale, n pale, n pale. Kisa n te fè? Anyen. E nan sa n pi fò. Sa te fèt an 2018, pa vre? Jodi a nan 2022, sitiyasyon pi mal. Okontrè, lè Donald Trump te pale a, li te di Ayiti se yon shithole country. Nou met ansanm. Nou fè peyi a kounye a tounen country, nou fè peyi a tounen shit la menm. Avan sa l te yon shithole, kounye a se shit la li ye menm. Men kisa n fè an 4 an. Jodi a la a, nou tout konprann nou jwenn yon okazyon, sa k bezwen fè views, sa k genyen fè pale anpil, men kisa nou fè? Anyen. Sa k fè moun ka trete peyi a mal, nou menm ankò. Ann fè yon ti analiz. Poubèl yo, alò, nou pral wè nan live la, nan deskripsyon an, n ap wè m mete foto tou ki gen poubèl, ki gen drapo ameriken sou li. Ok, paske nou menm, nou renmen fè pale anpil. Nou renmen fè bla, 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 bla. Nou renmen tòk, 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 tòk. Men pa gen serye n ap regle an reyalite. Nou nan Florida, e yo mete poubèl la. Men gen mwayen pou yo rezoud sa. Wi, si n twouve n osfiske, paske si yo pa konn fè lòt kominote yo sa, nou konnen gen yon gwo kominote Spanish, gen lòt kominote ki nan Florida. Si n estime yo pa konn fè yo sa, yo pa konn mete, e si w vle, e foto drapo lòt kominote sa yo sou poubèl. Men nou gen eli yo, nou gen moun ki nan kominote ayisyèn nan, se de moun ki eli, ki anndan sistèm nan k ap administre town nan. Nou gen dè òganizasyon, mezanmi, fon komite, sitwayen ki santi nou ofiske yo, enben ale kote meri a, ale kote ki responsab city an, al poze pwoblèm nan. Nou pale, nou bla, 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 bla. Ban m poze nou kesyon kounye a. Alò, se sèl nan revandikasyon nou fò? Jodi a la, sa k fè anpil moun, m konprann ke nou fistre. Nou fistre paske nou santi ke Ayiti, depi kèlke tan, depi yon bon bout tan, pou m ta di l konsa, tretan paran pov, depi yon bon bout tan, yo pa ba n respekte, yo pa ba n regle anyen pou nou. Men, fò n dakò tou se nou k koz sa. Fò n dakò tou se nou menm ki mete peyi a nan yon kafou kote pèsonn pa respekte Ayisyen. Men se nou menm dabò. Ou wè jan n ap fè l la a? Sa m ap ba nou an la, m ba nou garanti l p ap dire 2 semèn. Semèn sa a, se sa k alamòd la, tout moun ap fè views, sa k ap moute sou TikTok, n ap joure dèyè sa nou konn fè pi byen. Nou pa janm poze yon pwoblèm nan dimansyon pwoblèm nan. Nou pa janm poze yon pwoblèm pou n chache yon solisyon pèmanan pou pwoblèm nan, pou n asire n ke sa pa rive ankò, non. Kounye a nou tout la, nou chak ap di afè pa nou. Sa k ap joure manman, sa k ap pale anpil, men e nan sa n fò. Nigga talk, nigga bla bla. E nan sa n fò. Pa janm gen okenn solisyon ki bay nan sa. E, ann pran egzanp pou Ayiti. Gen anpil moun kounye a k ap viktim de kidnapin. Se paske jisteman lè ti jèn yo te nan lari a, y a bout twal sal nan men y ap siye machin nou. Nou pa t ba sa regle anyen pou nou, nou pa t wè sa anyen, okontrè nou nan machin nou. Klas mwayèn avèk RAV4 la, depi nou gen yon ti kòb sou nan bank, kont an bank nou, nou gen yon anplwa, ki mele nou, ki mele nou peyi a sal? Ki mele nou anyen p ap mache piske nou menm nou ka manje? Ki mele nou twa ka moun pa ka manje? Se reflèks nou sa Ayisyen. Se konsa nou ye malerezman. Ebyen, tout timoun sa anpil ladan yo se fè antèn bandi jodi a la. Si nou te konsène konsa de Ayiti, e pa konsa nou t ap aji. Apa anpil nan nou nan dyaspora, sitou nan Florid la, se nou k ap achte zam voye bay Izo anba, k ap achte zam voye bay Lanmò 100 jou. E sa k rele renmen peyi a. E nan revandikasyon sèlman nou renmen peyi a. La nan New York kote m chita la a, m konnen gen yon bòn senkantèn òganizasyon. Òganizasyon ayisyen, m ap pale w de sa k aktiv yo, en. Alò, nou ta fè yon plan la, nou ta rele Ayiti Mouvman pou Lapè, nou ta rele Nou Tout Konte, m ta rele Kedler Steven ki òganizasyon pa li, m ta rele Friends of Haiti, e m gen yon pakèt òganizasyon, King Kino gen òganizasyon, nou ta mete yon pwojè la. Nou ta di yo, mezanmi, ann ede jèn yo ann Ayiti. Ann mande chak Ayisyen mete 10 dola pa mwa pou n wè si n te ka fè yon santèn de jèn antre nan yon pwogram lekòl kote nou menm n ap peye lekòl pou yo, men pou n retire zam nan men yo, pou n mete yon diplòm nan men yo, nou t ap wè sa n t ap fè. Nou tout t ap tchuipe yo. Tout moun k ap pede pale anpil sou rezo a la. Nou tout t ap pede pale, pale, men yo p ap jwenn nou. Se konsa n ye, se konsa n fò. Se bla, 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 men n pa fè aksyon, n pa poze aksyon. E 3 zan de sela, si m pa twonpe m, petèt 3 zan edmi, M sonje m te wè yon videyo k ap sant dakèy nan Dèlma 3. Mezanmi, bagay la te ekeran. N ap gade ti jèn yo ki oblije pran lari paske pa gen mwayen pou yo kenbe pou antreteni yo. Men yon peyi, se pa sèl Leta an tèm de moun ki responsab yo, gouvènan yo sèlman non ki responsab. Nou menm tou antanke sitwayen nou gen kout men pa nou pou nou ba nou chanje peyi a. Men kisa n te fè? Lè videyo a vini, nou tout ap pale anpil. Men konbyen nan nou ki te wè l nesesè pou n mande, chache kontak pou n konn konbyen sant dakèy la koute pa mwa pou yo mete timoun yo anndan pou yo pa pran lari a? Pou n ta di bon, ti sa n ka bay li kòm bidjè. Nou ta ka di bon, n ap bay 6 mwa annatandan Leta menm ka, annatandan n fè presyon sou Leta pou l take over. Men se nan sa n pi fò. Rale imaj, pale, pale anpil sou Facebook, fè bwi. Menm jan n ap fè l la la. Menm jan n ap fè l la la. An 2018, Donald Trump te prezidan Etazini. Li trete Ayiti de shithole country. Nou tout vekse, nou nève, sa gade, sa tansyon prèske jete nou. Men apre n te pale anpil la, sa n te fè? 4 an pli ta, jodi a Ayiti pase de shithole country an, de shit la menm. Men kote tout moun ki t ap pale anpil yo, sa n te fè? Se konsa n fonksyone, ba moun lapè yo. Si n bezwen yo respekte peyi a, se nou menm ki pou fè respekte l. Se nou menm ki pou aji pou peyi a chanje. Nou sèlman fò nan revandikasyon. Se kòm si m te ka di w, tout lwa Desalin ki danse nan tèt nou an, se lè n ap revandike. Nou sèlman la pou lè y ap pale Ayiti mal. Men kote aksyon pa nou pou n chanje peyi a? Kote kontribisyon pa nou an pou n chanje peyi a? Kote sa n fè avè l? Lè y ap mande nou kontribye, men nou tout rale kò nou. Okontrè, n ap poste sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram, konprann moun ta fè n ap mache, n ap met soulye vann konbyen kòb, men kote kontribisyon pa nou pou peyi a pa tonbe nan sa? Kote l? Donk se yon rara anplis n ap fè la. On pale anpil anplis paske se sa nou toujou fè. Nou kenbe rezo a, yon sèl bagay de drapo. Se kòm kwa m te ka di w, se imaj drapo a sou poubèl la k pwoblèm nan. Bon, Ayiti se yon poubèl li ye. Nou chak nan fason pa nou nou travay pou nou fè Ayiti yon poubèl. Sa k nan dyaspora k ap voye zam bay bandi. Sa k nan dyaspora ki gen yon pakèt politisyen anba e vòlè yo ye, n ap mande yo travay. N ap chache djòb, n ap chache djòb nan men yo menm si nou konnen y ap kraze peyi a. Nou bezwen djòb nan konsila, nou bezwen djòb tout kote, everywhere, right? Men nou chak nan sans pa nou n ap kraze peyi a. Men chak lè gon bagay ki di Dayiti, pa gen moun ki Desalin pase nou. Mezanmi ba moun lapè yo tande. Si gon bagay serye nou vle fè pou Ayiti, se mete men nou nan pat la. Kòmanse wè kòmsi gen de bagay kote nou kab foure men nou, nou ka kontribye. On pakèt rès jèn kounye a ki la, ou pa panse yo ta bezwen, nou pa ta ka idantifye kèlke zekòl pwofesyonèl ki nan peyi a. Nou pale avèk direktè a dirèkteman, nou pase via òganizasyon yo. Nou chwazi òganizasyon ki konn bay, nou konnen ki sur le terrain, ki konn bay sèvis deja. Nou ta di nou idantifye pa egzanp, ne serait-ce que 5 lekòl pa depatman. Se yon bagatèl de 10 depatman ki an Ayiti, li t ap fè 50 lekòl. Alò nou ta gade ki bidjè nan chak domèn pou nou ta pèmèt yon santèn timoun ki nan lari, ki pa gen mwayen pou paran yo voye lekòl. Nou ta gade bidjè a epi menm si chak moun nan dyaspora ta di n ap voye 20 dola pa mwa, oubyen nou tout peye yon ane, 20 dola sou yon ane, e 120 dola l fè mezanmi? Non, 20 dola sou yon ane alò 200, li fè 240 dola padon. Ok? Donk, ki sa k pase? Nan 10 mwa l vin pou 200 dola. Ok? Nan 10 mwa l vin pou 200 dola. 12 mwa fè 240 dola. Alò, moun ki ka bay li an 2 fwa t ap bay 120 dola chak 6 mwa. Moun ki ka bay li yon fwa t ap bay 240 dola. Moun ki ka bay li pa vèsman, pa egzanp, gen dwa twouve bay 60 dola chak 3 mwa, pa trimès. Men omwen n t ap asire nou, 1000 timoun t ap gen yon pwofesyon nan men yo nan 6 mwa oubyen nan 1 an. Men, nou pa bezwen sa yo. Se sitiyasyon sa yo jisteman nou bezwen. E kounye a nou yon pakèt bèbè, se yon sèl bagay nou ka fè sou rezo sosyo, se joure manman, antre nan manman moun, joure manman. Nou pa konsistan. Menm yon bon dyalòg nou pa genyen. Donk ba moun lapè yo tande avèk kesyon de pran pòz se nasyonalis nou ye, drapo sou bagay eksetera. Chak bagay yo gen jan pou regle yo. Si n te gen yon kèlkonk volonte, si n te twouve ke nou fistre paske drapo Ayiti parèt sou yon poubèl, men kote nan vil n ap pale a li pa gen yon mè, li pa gen yon majistra. Nan vil n ap pale a pa gen dè zeli ki reprezante. Alò nou pa ka pase nan estrikti fòmèl, nou pran yon gwoup de sitwayen, n ale kote eli loko yo. Si n twouve sa yo fè mal pou nou mande bon pou yo retire sa pou nou. Alò se nan blabla n ap fè a kòm dabitid la. Mwen m konnen foulay nou ye, m pa kwè nan nou, m pa pran nan nou. Mwen m abitye avè nou e foulay nou ye. Zafè moun ki pran nou oserye. Antouka ba moun tèt yo tande. Ba moun tèt yo, paske yo tout konnen nou. Ok? Gade, lanmò 100 jou jodi a ou tande ki nan chèf tèt 400 mawozo. Lè l ap pale, gen epòk li te chofè kamyonèt, li te chofè moto wi. Sa di se pou m di w ke si lè l te nan sitiyasyon sa a, te gen yon moun omwen ki te vire gade l oubyen yon enstitisyon, òganizasyon ki omwen te voye je gade l, ki te ba l pwofesyon. Jodi a l pa t ap nan tèt pi gwo gang nan peyi a. Izo wè k sou rezo yo kounye a la, wè gen sèl foli atis k ap chante tout lasent jounen an. Pwobableman si l te gen yon estrikti ki te pran l an chaj, li te ka yon bon atis vre. E pa chemen zam nan l t ap fè. N ap mache sou min antipèsonèl yo, nou kreye sitiyasyon pou mizè a, nou kreye sitiyasyon pou n gen gang, pou n gen tout bagay. Apre, n ap vin chante, n ap vin pale kòm viktim. Aprann fè aksyon, nou blabla twòp Ayisyen. Aprann fè aksyon, aprann met men nan pat la. Aprann konnen ke se aksyon k chanje peyi, se pa blablabla. Men anpil nan yo konnen nou tou, anpil nan nou e vye zon dèyè. Nou tout k ap pale la, anpil nan nou, grann majorite a. Petèt gen de twa ki gen dwa pale avèk kè yo tout bon, ki gen dwa santi ke sitiyasyon ayisyen an deranje yo, yo fè vwa sa, m bay sa. Men twa ka nan nou, dèyè views nou ye, bann blofè. Ba moun tèt yo.